bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen par la grâce de Dieu. Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja. Se Nissa, Nice Lion Emile ki rantre ansanm avèk yon nouvo videyo nan kay la. Avan menm mwen rantre nan videyo sa, kite m pran ti tan pou m onore tout abòne mwen genyen sou chanèl la. Mwen di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo. Yon gran mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne mwen genyen sou chanèl la. Yon mèsi espesyal ansanm avèk ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ki pral fè m kado grenn abòne pa w la. Mwen garanti ke w p ap regrèt, paske chanèl sa, se chanèl moman an, se sou li w ap jwenn tout sa k ap fè aktyalite sou rezo sosyo a. Mwen di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki pral ede m pataje videyo sa, pou plizyè lòt moun kapab dekouvri chanèl sa. Pa bliye mezanmi pou nou like videyo a. Ou menm ki chwazi abòne ansanm avèk mwen, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab premye moun ki konnen lè m poste yon videyo. Kòm nou gentan wè tit videyo a deja, mes amours, san pèdi tan, n ap rantre nan videyo a. Mezanmi, pòs Ricardo Nelson te fè yè lan pou fèt dèmè a kontinye ap bay pwoblèm sou rezo sosyo a. Mezanmi, bagay la poste sou tout Facebook, tout moun ap poste bagay la sou tout YouTube pou yo mete nan lavi Ricardo Nelson. Mezanmi, moun yo tèlman joure, moun yo fè anpil move kòmantè. Ricardo Nelson genyen anpil pwoblèm nan moman sa poutèt pòs sa ke l te fè a. Tèlman yo boulvèse lavi Ricardo Nelson. Mwen menm kisa m ka di, kit Ricardo Nelson te poste foto Fednaelle, yo t ap toujou joure l, li pa poste foto a, yo joure l pi rèd. Ok, Ricardo Nelson te fè yon chwa paske di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w, li te chwazi pa poste foto Fednaelle. Pete si l te poste foto Fednaelle, yo ta pral di konsa ke se pou fanatik Fednaelle yo kapab genyen pitye pou li ki fè ke l ap vin poste foto Fednaelle la, se poutèt pou fanatik yo ka pran l pou bon moun, se sa moun rezo sosyo ta pral di, ok, se sa yo ta pral di. Pou mwen menm, menm lè Ricardo Nelson te poste foto Fednaelle, se t ap yon fake love li t ap ye paske nou konnen 2 moun sa yo, yo genyen rankin youn pou lòt, ok, fin li, pou mwen menm li fè pi bon chwa a, pa poste foto a, paske poste l an ipokrizi a, li pa t ap sèvi anyen. Ricardo Nelson te deside soti nan silans li pou l te pale ansanm avèk pèp lan ki t ap plede lapide l, t ap joure l sou tout Instagram, sou tout Facebook, li te fè yon kòmantè pou l te reponn tout moun ki t ap pale anpil yo, pou l te eksplike yo rezon ki fè ke li pa t poste foto Fednaelle. Vin al wè kisa li te di. Mezanmi, men kijan Ricardo Nelson te reponn tout moun ki t ap fè move kòmantè anba pòs li an. Mwen wè tout moun ap pale, m ap fè nou konprann yon bagay. Mwen menm, mwen bay respè ak moun ki ban m respè. Nou menm, nou pa, nou ka kite moun ap derespekte nou epi n ap ba li respè. Moun ki ban m respè, se li mwen afiche. Mwen pa kwè pèsòn ka aprann mwen kòman pou m renmen pitit mwen. Paske si nou te gen respè pou tèt nou, se pa tenten nou t ap vin pale anba pòs mwen an gwo jodi fèt dèmè a. Mezanmi, se konsa Ricardo Nelson te reponn tout moun ki te fè move kòmantè anba pòs li an. Se konsa li te reponn tout moun ki t ap pale mal anba pòs li an, mezanmi. Kòmantè sa Ricardo Nelson fè a vrèman sovaj, ok, li vrèman sovaj, kòmantè lan antre an bèt pou l te reponn tout moun ki t ap pale tenten anba pòs li an. Kisa nou panse nou menm? Èske Ricardo Nelson byen reponn moun ki t ap pale anba pòs li an ou dimwens èske li mal reponn piblik lan? Kite kòmantè nan espas kòmantè lan pou nou di kisa nou panse de jan Ricardo Nelson reponn moun yo ki t ap pale tenten anba pòs li an. Mwen gen yon grenn kesyon mwen vle poze nan videyo sa. Èske si se te fèt dèpè, èske Fednaelle li menm t ap poste foto Ricardo Nelson pami tout moun li t ap swete bòn fèt yo pou l te swete Ricardo Nelson bòn fèt dèpè? Nou ka toujou kite kòmantè pou nou di m. Èske nou panse Fednaelle t ap poste foto Ricardo Nelson li menm pou l te swete Ricardo Nelson bòn fèt? Mezanmi, paske bagay la fè anpil tole sou entènèt la, anpil moun ap joure, nan moman la Ricardo Nelson gen anpil pwoblèm avèk pòs sa ke li te fè a, pòs sa vrèman bay Ricardo Nelson pwoblèm, pòs la vrèman domine lespri Ricardo Nelson. Mes amours, se la mwen ap mete fen ansanm avèk ti videyo a. Pa bliye kite kòmantè yo pou nou di kisa nou panse de jan Ricardo Nelson reponn piblik lan e èske nou panse tou si se te fèt dè pè, èske Fednaelle t ap poste foto Ricardo Nelson pou l te swete Ricardo Nelson bòn fèt? M ap ret tann tout kòmantè yo mes amours. Mwen di yon gran mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki pral gade videyo sa. N ap retande m nan yon lòt videyo ankò sou chanèl la. Tchaw, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil mes amours. Mwah.